Hello guys, sa kap fèt? Jodi a m vin prezante w yon VST. VST sa la, lè w ap mikse vokal ou avèk lè w ap mastering vokal ou. VST sa tèlman bon, s on bagay eksepsyonèl. Pa bliye, si w bezwen VST sa, kouri moute sou IG, tape Frè Widson Gospel. Apre sa, follow m epi w ap kite yon tèks mesaj pou mwen, w ap di m bezwen VST sa. Apre sa, pran ti pasyans, m ap voye link lan ba ou pou w kapab telechaje l. Pa bliye Nexus lan, mwen te di nou m poko ka ba nou Nexus lan koz kèk ti bagay toujou m gen pou m fè. Ok, m ap tann toujou. So, m ap tann nou. Ann kontinye abòne epi pataje videyo yo pou plis moun kapab dekouvri chanèl la. Si travay sa m ap fè a bon, si l pa bon tou, ou pa bezwen fè l non. Pa bliye kite yon like epi abòne, pataje videyo sa. L ap bon pou ou. Ann ale byen vit kounya. Kisa w ap gen pou w fè? Ann ale byen kounya. Apre w fin enstale lojisyèl la, kòman li sonnen? Yeah. Uh-huh. Yeah. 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 Uh-huh. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Uh-huh. Yeah.